nou rankontre yon bo ti gason ki se Fat Boy. Kòman? Fat Boy Papa Zen. Oh! Oh, kanpe la, kanpe la. Woy! Woy, m pa t tande sa. Traffic Show! Nou se Traffic Show. La nou devan Okay Cheri a la e nou rankontre yon bo ti gason ki se Fat Boy. Kòman? Fat Boy Papa Zen. Ok Papa Zen. Oh! John, talè, talè, talè. John, kanpe, kanpe, kanpe nan tèt 30 lan la. John, retounen ankò, retounen. Oh! Nou gen 3 bèl kesyon pou ou. Premye kesyon an, èske w pare? M pare. Ok, premye kesyon an se, ant mennaj ou avèk yon frè w, si w gen posiblite fè youn rich, kiyès li t ap ye? Frè m lan. Exact les garçons! Pale mwen sa. Ok, dezyèm kesyon an se, ou pito marye ak yon moun ki gen move sant oubyen ki pa janm pale? Youn, m pa pran youn ditou. Non, fòk ou fè yon chwa. Fò m fè yon chwa? Yes. M pa ka fè yon chwa. Ah, di. Non, fòk ou fè yon chwa. Oh, bon moun nan. Kraze chwa a, fòk ou fè yon chwa. M p ap kraze chwa. Bon moun nan djòl li santi lòt la pa pale, men kisa m pral fè la menm? Exact les garçons! E pa wè Miko. Kisa m pral fè la menm? Non, fòk ou fè yon chwa. Sa k pa pale a. Ok. Dènye kesyon an se, ki move abitid ou pa tolere kay yon moun? Oh, moun sou moun. M pa renmen moun sou moun. Sa Miguel wi, gad on frap mesye. Sa frap sa yo, redi l ankò gason. Yo, yo, yo reprann ankò. Yo! Oh, moun sou moun. M pa renmen moun sou moun. Ok, nou gen aksyon e verite. Èske w pare? Wi. Aksyon e verite. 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 Èske lè w pete w konn mete men w nan dèyè pou pran sant lan? Jamè mwen, bon e pete m pete li lale. E pa wè Miko. Ok! Nou te kontan ansanm avèk ou.